You know what? I don't want McDonald's. I don't want fat. I'm getting Haitian food. Alo, bonswa. Wi. Non, m ta renmen pran yon griyo konplè. Wi. Epi, alo, alo? Alo? Didn't get my name. Didn't get how long it was gonna be, the price. What the, Jesus. Hey, sa k ap fèt? Ok, m te... M ka ede w? Yeah, m te rele pou yon griyo konplè. Yon griyo konplè? Wi. Pa gen pwoblèm. Non, non, m te rele. Ou te rele? M rele deja. Ou rele deja? Wi. So, li la? Yeah, li pa la? Yeah, la, m ap pote l pou ou. Ok. Alright? Yeah. M te gen yon griyo konplè la. Voye l pou mwen. A few moments later. Yon griyo konplè. Li la, wi. Men non. Griyo konplè. Thank you. Thank you. Thanks a lot. Oh! Sa w te pran? Non. Sa w te order? On griyo konplè. M rele la, m ap chita la pou 20 minit. I don't, what happened? Oh, m bliye w, wi. M ap gentan fè l pou ou nan 5 minit. On griyo konplè mwen. 2 hours later. Nan 10 minit w ap prè. Sa w te order ankò menm? Sa w te order ankò menm? What are you talking about? Sa w te order? M poko ba w order. M te ba w order deja. Wo! Griyo konplè. Wo, m te bliye w, man. Ah, ban m gentan fè sa pou ou. Ban m 10 minit ankò. Ban m 10 minit. Gade, gade, gade. Wè, griyo. Ah, vin ba l, vin ba l, vin ba l, vin ba l. M ap vini, m ap ba w nan 10 minit. Gade, fè yon griyo konplè pou mwen rapid. Solèy Bondye poko leve, taxi driver deja sou pye. Yon lòt jounen k ap kòmanse, li pa konn kisa l ap pote. Bèl kantin madanm prepare, pase l ka pa gentan manje. Pwoblèm lakay ret a.